Yeah. America, kòman sa ye? My brother. Oh, Jako, sa ki la? Sa ki la? Poze, man. Yeah, man. Yeah, konn sa w fè mwen, voye dlo anlè mwen. Paske kay la gen chalè. Depi mwen, moun vin kote m la, frè m. Yeah, man. Voye dlo anlè, baz. Yeah, man. Kote Tcheko la, man. Kach la, man. Ah, oh! Ah, monchè, w lakay ou, monchè, w lakay ou. E man, mwen di tou, man. Ah, ou konnen, man. Mwen rete mwen ti masye, m poze m, man. Ah, monchè, man. Nou lage m nèt, man. M pa lage w, monchè. Bon, ou konnen m pa ka lage baz, monchè. Poze, w ap bay kas. Pa gen cho non, man. Fò m di sa byen, man. Medam yo pa ret sou mwen menm semèn nan non, man. Ah, yo ka menm ou fè twòp bri deyò a. Fon ti desann volim nan. A kite li enjoy li, monchè, ti li enjoy li. Ah, mwen, se li fè twòp bri deyò a. La mèt kite l, monchè. Ou di medam yo pa ret sou ou. Ah, te kwè m di. W ap ban m may. No. Ah, pa ni sa, papa. Kòman lekòl la ye menm? Lekòl la, anfòm wi, baz. Anfen, pandan w ap di sa, gon jounen demen y ap fè lekòl la la, menm. Fò w la, wi, menm. Ah, ou konnen depi se yon moman plezi, m pa ka rate l. E sa m konnen. M panse Black ap la tou, Black ap la. Yeah, yeah, yeah. Li enpòtan pou mesye la, monchè. Fò n al boule jou a ansanm, li ap kòrèk, men. E, men yon sèl bagay. Atansyon pil medam lekòl yo, frè m. M konnen w se moun ou pran tout, ou pran tout. Ah, ou konnen e pa non mi ye, ou konn kòman m chill mwen menm. Ou konn bagay yo, monchè. Ah, malgre sa, men, medam yo kòmanse monte nan tèt mwen menm. Semèn nan yo, papa. Monte nan tèt. Ah. Se pa pale konsa. On kou pran. Men pa kou, monchè. On kou, m konprann sa. Ou jwe a doudou. Jwe a doudou. Lè yon nèg ap mache bay kou, yon lè viktim nan se pral ou. Se pa sa m poko viktim. E m pa kwè m ap viktim tou. Ou mèt kite m. Ah, ou poko viktim kanmenm. M toujou di sa. M toujou di sa. E patnè m ye, ou konnen m p ap kache w, monchè. Sa, men atansyon frè m, lè w ap kase konsa, kase, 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 fò w gen presizyon menn. Ou jwe patnè m t ap pale w avan ya. Yeah, patnè. Kouzen m nan. Yeah. Ou konnen misye t ap mache. Kase, kase. Misye vin jwenn yon fanm li damou. Kounye a mizè m wè fanm sa fè misye pase menn. Pale cho non mwen menm, m ap ret veyatif, m p ap bat pou m pran kou menm jan avèk misye. Ok, jou pa w la w ap pran, m konnen w ap pran kou kanmenm. Sa m bon m fè, m fè bagay yo menn. Bon ap bay kou pa pran kou. Si m ta di konbyen pitit m genyen k ap rele m papa, mezanmi. Medam, sou medam yo, m papa yo kounye a menn. M papa yo monchè. Men, ou konn sa m ap di w menn. Bagay fanm sa, bagay anpil fanm sa, li pa gen avantaj ladan menm menn. Imajine w menn, ou gen 8 fanm, 10 fanm, 20 fanm, ou oblije met plis kat sou telefòn ou, WhatsApp, telefòn ou toujou ap dichaj, WhatsApp ou, Instagram, Facebook, tout jounen menn. Ah monchè. M pa may, m pa may menn. Jan yo, dayè mwen m san fason, jan yo m ka jere yo baz. Met kat sou telefòn mwen, m ap jere sa, m konn kote m pral tire sa monchè, pa fè sa monchè. Imajine w byen pou wè menn, m pa ka poste avèk yon sèl fanm menn. Ou wè fanm, se tankou veyikil menn. Ou pa janm konn kilè li ka lage w nan wout menn. Ou wè nan machin pa m, pa janm pa gen yon kawoutchou rezèv menn. Yeah man. M ap soti, whatever kote m rive se yon kawoutchou plat, m kanpe w, m djapo w, m rale rezèv mwen, m foure l. M pa pè cheri. Mwen misye rèd pou sa. Ah monchè, m pa ka al poze a yon sèl fanm monchè, m pral damou. Ah, ou konnen mwen. M pa dekouraje w non, men mwen m pa fè menm jan avè w frè m. Pase men m damou la, ou konnen m gen ti Jenny anba la men. M oblije, menm lè tout moun ap pale mal de li men m damou frè m, m damou. Mwen renmen manzè ya, konsa pou m jere l men malgre ou damou l vrèman men. Ou konn bagay yo men, pa gen cho non men. Yeah. Se pa men men, m ap tèlman rete non papa. Ou kontan prale baz? Pandan m ap antre la, m gentan resevwa yon teksto pou m al kote yon lady la men. M di m te gentan rive la. Fòk mwen rantre kote w kanmenm baz. Ou konnen patnè pa m ye, m pa ka lage baz non. Antouka men ou gentan ale so ou pa gen manje la men ou konnen madam Lembert nan biwo a anba epi Yuka mwen a Yuka te lekòl nou fèk avèl deja. Se pa ni cheri pa ni nou anfòm kòrèk baz. M pral rive kote w di a la. Ok men e kòmanse prepare pwogram jounen an. Tèt frèt cheri nou pral kraze. Yeah black ap la. Mèt pote sou mwen monchè. Men atansyon medam yo m toujou di sa. Poze poze poze. Ok ou mèt lage rido a mwen frèm pase e pou pat pran chalè m te lage. Se oo flannè sa menm m pa konprann misye menm. Poze m la menm lekòl la la elèv yo ap fè dezòd se oo Jenny ap banm pwoblèm tout moun esiz yo vle. M pa konn sa m ta fè non menm. Antouka, ap panse sou sa. M kòmanse sispèk Jenny frè m.